Lendi 30 me, bonjou bonswa tout moun, byenvini nan enfòmasyon yo. Dabò an Frans, konsènan de nos expatriés, baraj retou ant Lig 1 e Lig 2, le 18èm an Lig 1, AS Saint-Étienne kont le twazyèm an Lig 2, AJ Auxerre de Carlens Arcus. Bòn nouvèl pou Carlens Arcus ki monte nan Lig 1 avèk klèb li AJ Auxerre. Aprè match nul 1 bi partou, yo t al depataje nan tir o bi 5 4 an favè AJ Auxerre. A raple ke match ale an te fini sou menm skò sa a, men alafen se koekipye Carlens Arcus yo ki monte nan Lig 1, poukwa pa al fwote la sezon pwochèn avèk triyo PSG an, Messi, Neymar, Mbappé. Toujou an Frans, baraj retou ant Lig 2 e Nasyonal, gras avèk Duckens Nazon ki vle Rennes Métropole kenbe plas li nan Lig 2 an aprè viktwa l 2 0 kont Villefranche Beaujolais, klèb de National 1 ou ankò twazyèm divizyon an Frans, 2 bi de entènasyonal ayisyen an, Duckens Nazon. Raple ke match ale an te fini 3 gòl a 1 an favè Quiévilly-Rennes Métropole. Ankò an Frans, pli presizeman a Sen-Deni, au Stade de France, la grande finale de la 67e édition de la Ligue des Champions te au rendez-vous ce week-end. Liverpool Real Madrid, et c'est le Real qui s'est imposé sur la plus petite des marges, 1 but à 0. But an or signé Vinicius Junior. Malgré une domination stérile des Reds, men te gon gran ti bokoutwa ki te o randevou pou te anpeche Real Madrid pran gòl avèk kèk bèl arè li te fè nan match foutbòl sila. Real Madrid remporte son 14e titre en Ligue des Champions pour la saison 2021-2022. Parler du Real, comment pas parler de ce monsieur El KB Nueve, Karim Benzema, menm lè l pa t à la hauteur de yon gwo match nan final sa, men se gras a li Real Madrid rive la. Yon sezon manifik, trè desizif, meyè jwè, meyè bitè an Liga cette saison, 27 gòl, an Ligue des Champions 12 match, 15 gòl, 2 pas desiziv, ekstraòdinè, Karim Benzema, le numéro 1 Ballon d'Or qui sera donné le 17 octobre prochain.